Bonjou, bonswa tout moun, depandaman de lè w pral gade videyo sa, nou se Ado Haiti News ki antre lakay ou, nou espere tout moun anfòm, k ap enfòme w 24 sou 24, 7 sou 7. Si w poko abòne avèk chanèl. Pèmèt mwen dabò pou m salye tout moun nan klas politik la e nan sosyete sivil la ki eksprime solidarite yo devan sa k fèt a yon lidè politik parèy yo ak biznis li. M ap di nou, ansanm, nou pral kontinye konba a. Yon konba se yon konba. Zanmi m yo, depi m te lage kò m nan batay politik la pou m te kontinye sa m te fè an prive lè m te konstwi lekòl Site Solèy, lopital Sent Katrin Site Solèy, lopital Wanament, lopital Fò Libète, sant sante Lafosèt Site Lespo, sant sante Raboto, sant sante Kasolèy. Mwen te konnen se vi m mwen te met an danje e se byen m mwen te met an danje. Lè nou gade sou zile a, gen 2 peyi. Youn kote moun ap viv byen anpil e moun kote moun ap viv trè mal. Nou di tèt nou, nou kapab viv byen tou. Depi w fè sa, depi w deside pou w vle chanje bagay yo, gon w mafya ki kanpe anfas ou. Yon mafya ki gen nèg politik k ap manje kòb peyi a, vin rich milyonè, dòmi pòv, leve rich, epi ap pale de oligak, yo pa pale de oligak politik. Mafya ki gen nèg sektè prive k ap manje nan koripsyon, k ap manje nan kontrebann, k ap vòlè ladwàn. Nou te konnen nou mete vi nou an danje. Nou te konnen nou mete byen nou an danje. Paske yo tout t ap repwoche nèg sektè prive ke yo pa rantre ase fon nan politik pou yo chanje kondisyon pèp la. Se paske yo menm, yo pè. Yo pè paske yo gen byen, yo gen bagay ki envesti nan peyi a, men nèg k anfas yo ki bezwen al nan Leta pou vin rich, yo pa gen yon moulen manba envesti nan peyi a. Dòmi pòv, leve rich. Men nou menm, tout byen nou nan peyi a. Nou pa gen kay 6 milyon dola laba. Nou pa gen biznis laba. Nou pa gen kont an bank laba. Nou pa gen anyen lòt bò. Tout byen nou isit. Si nou pa t gen Universal Motors, yo pa t ap jwenn li pou yo boule l. Men yo p ap fawouche nou. Tankou nou toujou di, nou p ap pè, nou p ap janm pè. Nou tout konnen jodi a, se pa manifestan ki atake Universal Motors, se pa pèp ki atake Universal Motors, se yon ti gwoup bandi ki vini pou sa, ki byen ame, zam otomatik, kòktèl molotòv, yo voye anndan Nissan an 10 minit. Anplwaye an danje, kliyan an danje, biznis an dife. Yo sèvi ak gang yo jodi a pou yo vin atake nou. Anplwaye blese, anplwaye pran kou. Yo chèche kidnape youn nan pi ansyen anplwaye Nissan, men l chita akote m la a. Depi 86 li nan Nissan. Yo bay direktè kredi a kou paske l t ap chèche defann li. Yo blese 2 anplwaye nou, genyen se nan nechèl yo soti la dèyè nou pou yo te chape, pandan yo menm y ap banbile anndan an. M ap salye kouraj tout anplwaye m yo. M ap di nou mèsi. Kouraj m ap di nou. Mwen renmen nou. Mwen renmen nou anpil. Mwen p ap lage nou. Pandan n ap travay, pandan n t ap travay pou n bay ti rès delimat la, ti rès anplwaye ki te pèdi djòb yo an 2018, pou n te kab jwenn yo jwenn travay lè nou pral ouvri Dèlma 32 nan 3 mwa. Yo vin soti la pou yo mete 200 anplwaye Universal Motors an chomaj. Enben yo p ap pran chomaj. M ap di yo, m pa konn konbyen jou Universal Motors ap pran pou louvri, men m konnen pa gon anplwaye k ap pèdi yon jou travay. Pèp ayisyen, pèp ayisyen, m ap pale avè nou je nan je. Je nan je. Sòti 2011 rive 2021, èske n ap viv pi byen jodi a? Èske nou manje pi byen jodi a? Èske gen pi bon lopital jodi a? Èske gen pi bon lekòl jodi a? Non, nou pa genyen l. Men m di nou ankò, nou pa pè, nou p ap janm pè. Nou pa pè, nou p ap janm pè. Nou pa pè, nou p ap janm pè. Tande byen pèp ayisyen, se sèvi y ap sèvi ak Boulos pou yo distrè nou. Se divèsyon y ap fè. Boulos pa enpòtan jodi a, men kraze konstitisyon an enpòtan, fè vye eleksyon enpòtan, distribye menm kat dèmalòg la 2 fwa, 3 fwa, 4 fwa enpòtan. Se sa n ap goumen kont li, men yo bezwen distrè nou. Boulos pa enpòtan, ni sann pa enpòtan. Nou p ap kite yo chanje deba a. Deba a pa sou Boulos. Deba a se sou fo eleksyon y ap prepare pou yo kenbe pouvwa a pou yon lòt 5 an, pou yo kontinye piye peyi a. Deba a se sou mafya politik ak kèk grenn nèg nan sektè prive ki soti pou yo manje peyi a, kenbe peyi a an otaj. Se sa deba a ye. Pèp ayisyen, m ap pale avè nou. M ap pale avè nou, pèp ayisyen. Gade byen ki moun ki fè nou byen, ki moun ki fè nou mal. Gade byen ki moun k ap travay pou peyi nou. E mwen menm, mwen gen detèminasyon jodi a. Yo te panse yo t ap jwenn mwen kouche nan kabann, tèt fè mal, ap pran valyòm, ap pran kalman. Men m kanpe la a pi dyanm. Ak tout anplwaye m. Ak tout militè MTV. Militè MTV kote nou? Yo p ap ka sere lan m. Yo p ap ka sere lan m. Paske Boulos a pouvwa a, se de pwojè diferan. Boulos a pouvwa a, se de pwojè diferan. Boulos a pouvwa a, se de pwojè diferan. Pwojè pouvwa a, se kontrebann, gaspiyay resous Leta, koripsyon nan tout kò Leta, dòmi pòv, leve rich. Pwojè sa a chita sou gwoup gang, mafya nan sektè prive a ak politisyen san vizyon, oligak politik. Nou renmen mo a, oligak politik! Oligak politik! Pou nou tabli pwojè sa, pou yo tabli pwojè sa pi byen, yo prepare yon referandòm konstitisyon pou yo ka gen pouvwa a tout tan, ak tout enpinite. Pou yo kapab fè ti pas kout, ti pas long, menm jan prezidan defakto a te di l, kèlkeswa eleksyon k fèt, l ap genyen l. Li pran pouvwa a pou 25 an. Se sa yo te di Taraz lè yo t ap danse pandan pèp la ap mouri grangou nan Site Solèy. Yon pwojè, pwojè pouvwa a, se pwojè kat dèmalòg la, kat dèmalòg lakay, pou yon eleksyon pike kole, tout voum se do. Pwojè pouvwa a pa ka tolere yon fòs polis otonòm. Se pito bandi l prefere ramase. E lè polisye mouri nan men bandi, yo pito al chèche cha a pase al chèche kò polisye ki mouri pou nou yo. Pwojè Reginald Boulos la, pwojè MTV Haiti a, se dabò kreye yon pati politik modèn, kote fanm ak gason, jèn, peyizan, etidyan, ayisyen toupatou ka vin pote vizyon yo, kouraj yo, konpetans yo pou nou bati yon lòt peyi. Travay, edikasyon, sekirite. Travay, edikasyon, sekirite. Travay, edikasyon, sekirite. Se yon pwojè ki pa chita sou yon fo slogan, lajan nan pòch, lajan nan pòch, manje nan men. Lajan se nan pòch yo l rete. Li pa jwenn pèp la. Pa gen sekrè nan fè kola. N ap pote bon jan sekirite pou touris kapab pote dola nan peyi a, pou yo pa kontinye vòlè dola malere a pran l a 75 goud pou l al reyachte l a 100 goud. N ap pote sekirite pou faktori yo ka travay pi byen, pou ouvriyè yo ka travay pi byen, nan pi bon kondisyon. Paske yon ouvriyè jodi a, lè l touche 440 goud, lè l antre lakay li apremidi, se 118 goud l antre avè l. Lè l fin depanse kòb transpò maten, kòb transpò apremidi, kòb manje maten, kòb manje apremidi, kòb ona, kòb taks, yo vòlè kòb li. Pwojè MTV se anpeche bandi tout kalite antrave nou. Men n ap gade bandi yo jodi a nan zye n ap di yo, nou pa ta pito gon zam ledikasyon nan men nou? Nou pa ta pito gon zam edikasyon nan men nou? Nou pa ta pito gen travay kote nou fyè de sa n ap fè a? Bandi, depoze zam nou. Lè MTV vini, lè MTV rive opouvwa, l ap ban nou chans pou nou reyensere. Paske yo menm reyensèsyon yo, se fè w tounen plis bandi, ba w plis zam. Reyensèsyon pa nou, se ba w fòmasyon pwofesyonèl, ba w kredi pou w kapab tounen yon vre sitwayen. Pou kòmanse trase wout pou yon pwojè konsa, fòk nou goumen kont tout diktati ak pouvwa pèsonèl. Li p ap fasil, men nou pran angajman pou n akonpanye pèp la. M ap pran ti dlo. Nou pèmèt mwen ti dlo? Li p ap fasil, men nou pran angajman pou n akonpanye pèp ayisyen. Ansanm ak tout lòt lidè konsekan, lidè serye, sa k p ap dekòde pandan n ap kòde. Nou konprann de kisa m ap pale. Nou pral batay pou chanje lavi. Se travay nan dinite nou vle nou menm. E travay nan dinite se remèd koripsyon a ensekirite. Pa gen anyen k pou fè n kanpe lit m ap fè pou pèp ayisyen an. M ap kontinye goumen pou n ka jwenn lekòl, lasante, agrikilti, fòmasyon pwofesyonèl. Lè li prèske jou, fè plis nwa. Lè li prèske jou, fè plis nwa. Jou a prèske rive. Pran kouraj. Pèp ayisyen, pran kouraj. Kenbe fèm. Viktwa se pou moun ki kwè nan batay. Viktwa se pou moun ki kwè nan batay. Viktwa se pou moun ki kwè nan batay. Mwen fè l deja. Mwen te fè l nan Site Solèy, Raboto, Kasolè, Wanament, Fò Libète, Okap. Mwen konn kouman pou m fè l e m pral fè l ankò. Avan m fini, m ap salye moun Site Okay ki te ranmase anplwaye nou, ki mete yo an sekirite anba kabann yo. Mèsi, nou gen bon vwazen, nou gen bon vwazinaj. E m ap di yo tou, yo gen bon vwazen, yo gen bon vwazinaj. Yè m te pase al salye yo, kay an kay, nan tout wout la. E m te wè lapenn ki nan zye yo, men osi lespwa ke MTV Haiti pote pou yo. Si se tap pou m pran, pou pèp ayisyen jwenn liberasyon l, m fenk kòmanse pran tap. Si se tap pou m pran, pou pèp ayisyen jwenn liberasyon l, m fenk kòmanse pran tap. Paske nou menm, nou pa konn bay tap, se travay nou konn kreye. Paske nou menm, nou pa konn remèt tap, se travay nou konn kreye. Paske nou menm, nou pa janm bay tap, se travay nou konn kreye. Yon konba rete yon konba. Yon konba! Yon konba! Yon konba! Yon lòt kalkil! Viv MTV Haiti! Viv Ayiti! La pran 5 segond sèlman tape Ado Haiti News gade adwat wap wè subscribe pou abòne apiye sou li. Retire klòch lan sou pèsonalize mete sou tout e pa bliye ba nou on like. Mèsi. Enfòme w, nap di w rete pou abòne avèk chanèl lan, pataje, like videyo yo, nap tounen touswit pou yon lòt videyo.